Kris. Avè w m vle bat yon lòt vi. Vin gen plis pwoblèm. Pwoblèm pap janm fini. Gen 5 vakabon, 5 sanzave, 5 sanginè ki vin bay plis pwoblèm nan mond lan. Toutotan nèg sa yo, Jezi Kris pa frape yo, m pap ba w manti. Kòve n ap fè, afè y ap di lave men, 1 pa de distans, tout se kòve pou kowonaviris. Depi yon nèg 5 vakabon sa yo pa desann pouvwa a, nou fèk kare nan pwoblèm. Toujou ap vire nan zòn nan. Bon m gade kote l ap soti. Lè l vini m ta byen esplike l 5 pwoblèm yo monchè. Ah men Stilo ap vin anwo a. Sa vire nan zòn sa, pa t gen menm. Zòn nan toujou sou kontwòl e kolonèl, pa t gen menm. Oh, pa chapi. Pa t gen menm bòdè. Chè men, m te byen bezwen wè w la a papa. M te byen bezwen wè w men. Gade m wè w tankou moun ki fou, pa t gen menm. Monchè e pa fou non papa. Pwoblèm ou ye menn. Se 5 vakabon k ap bay pwoblèm nan mond la a menn. 5 vakabon menn k ap bay pwoblèm menn, sa vin rann m ap panse anpil. E toutotan 5 vakabon sa yo o pouvwa, kòve moun ap fè. Kou n ap regle nou pa nan politik la. Kiyès vakabon sa yo menm? Premye nèg Donald Trump. E dezyèm nan? Dezyèm nèg prezidan Jovenel Moïse. Twazyèm. Kim Jong Un. Katriyèm. Prezidan Brezil lan. Senkyèm. M ta di pinye la. Fò kontwole kote w ap viv baz. Ou pa ka ap lage bagay yo konsa baz. Bon e lè w ye baz. Èske yo mete w deyò? Ou pa menm konn bon peyi menm. Bon gentan mete Jovenel an premye. M deja pa gen papye menn. Monchè respè patnè. A monchè ou mèt plere l baz. Antouka baz fò w met bavèt. A men ok pa gen presyon patnè. Byen rèd. Shit! Moun pa mal pou fou non.